Ban m priye pou nou, m ap mande Bondye padon pou nou. M ap mande Bondye padon. Lesenyè mande pou m mande padon pou nou. Santi gen twòp moun nayif pami nou maten an. Senyè, nou konprann se ou menm ki te kreye nou. Ou te bay nesans a legliz a lakwa. Senyè, ènmi an te kondane nou, men ou te a lakwa, ou te chire tout ak kondanasyon sou lavi nou. Maten an, m mande o non de Jezi. Pou vu ke ou te chire ak kondanasyon, men tout ak kondanasyon ke dyab la fè sou lavi nou, o non de Jezi, nou chire yo, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Pou vu ke tout òdonans, tout ak kondanasyon te chire a lakwa, men tout moun la maten an, swa nan bitasyon yo, swa ki gentan yo ekri malè sou lavi yo, swa ki al vann yo nan lemonn envizib, swa ki gen yon lavi difisil ke l ap mennen, yon lavi pechès ke l ap mennen, ke maten an nou kreye libète pou li o non de Jezi. Senyè, nou mande w padon pou legliz la. Nou mande w padon pou ouvriye nou yo. Nou mande w padon pou responsab yo. Nou mande w padon, Senyè, pou manm legliz la. E nou mande w ke gras ou kap kouvri nou maten an. Tanpri resevwa kri kè nou maten an. Resevwa demann ke nou adrese avè w. Nou mande w padon, Senyè, pou legliz la. Padone jenès la. Padone jèn fi nou yo. Padone jèn gason nou yo. Padone gwoup dòm nou an. Padone gwoup dam nan. Padone mizisyen nou yo. Padone mesye marye yo. Padone medam marye yo. Senyè, ou konnen m. Ou konnen chak moun ki la. Ou konnen lè n fè byen. Ou konnen lè n fè mal. Tou senpleman, men pen an nan men yo. Yo pral gen pou pran pen sa a, ki senbolize lanmò kò w ki te vèse a lakwa. Ebyen, nou kwè maten an, pou ke ou te kondane pou n pa t kondane. Ou te blese pou nou pa t blese. Ou te mouri pou n pa t mouri ankò e pou n pa janm mouri ankò menm jan ak mond lan mouri. Men ou te mouri pou n ka resisite, pou n ka gen lavi nan nou. Anben, nou deklare ke mòso pen sa a va pote lavi e lavi an abondans o non di Pè e di Fis e di Sentespri. Amèn. Tout moun ki gen pen an kanpe pou manje avèk mwen, pou manje. O non di Pè e di Fis e di Sentespri. Amèn.